Woy. Antouka mesye. Toujou nan selfie. On gason ye, ou toujou nan selfie. Pandan se tan n ap di sa mesye. Sa wè si n fè yon ti video trip la pandan n chita la. Misye di yon bèl ide wi, men de ki sijè n ap pale? Se yon bèl bagay vre wi, men wi, nou ka pale de yon bagay vre, men si ann pran egzanp, ban m wè, peyi a se yon peyi. Ey, talè, talè, frè. Sa k gen menn? Ou wè m ap filme video a la papa? Oh. Si se de Jovenel ou pral pale, m ap koupe video a. Se filme bay misye filme a, misye filme. Banm, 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 banm. Non. Sa misye ap fè la? E bay misye filme. Pa pale de Jovenel Moïse nan video a. Oh. Depi se Jovenel w ap pale. An nèg ap di la mesye. Mesye. M poko menm pale. Se filme bay misye filme. Non. Si w pa ka filme, remèt kamera. Pale. Depi e Jovenel mwen m avè w. M ap koupe video. Ok, ann ale. Ok, pale, pale. Non mesye, ban m di nou, e pa sa n pral panse. M pa nan pale byen de misye, kisa l te fè konsa pou moun pale byen de li? Ann pran egzanp, mesye, peyi a se yon peyi. San m gentan leve m la. Non, ah, woy. An mesye, tande. Peyi a se yon peyi ki gen pwoblèm. Jovenel se prezidan, li pa fè anyen. M koupe video a mesye, misye ap pale de Jovenel. Ok.